nan radyo Karayib e nan jounal Gran Boulva. Donk se yon gwo kou pou nou, anfen, se yon gran kou la nou fè la e nan kad lit kont banditis la nan vil Okay, men nou wè an depi de angajman pakè a e lapolis, bandi yo, yo kontinye ap feraye nan vil Okay. E ou menm, ou di ke w detèmine pou rive jwenn bout fenomèn sa a, èske w panse l posib? Ou konnen ke sekirite a se yon bagay nasyonal, donk Kay n'est pas épargné de fléau k ap gangrene sosyete a. Donk, nou menm, o nivo de la jistis, lapolis e nan jiridiksyon sa, nou detèmine e nou gen volonte pou ke nou e tout move je sa yo, malfra sa yo k ap pwisante popilasyon an. Sètadi ke n ap swiv gang sa baze l nan fon Sitadèl, Nikola, ki Tòbèk, e ki gen nan tèt li Dodo Camelo e Peyicho avèk James Joseph. Sa yo, yo toujou ap fè move zak, non sèlman nan kote yo ye a, bèf moun, kabrit moun pa epanye. Yo rantre nan yo, yo fè dezòd, nou fè dezòd. Si w te ka di l pa bouje, evite bouje, nou di se bon, se bò kote pa l, li genlè ap mache oubyen nan machin. Majistra, li t ap pi bon wi si w te kanpe nan yon sèl pozisyon, paske son an detanzantan l ap monte desann. L ap monte koupe, se kòmsi w genlè ap mache oubyen w anndan yon machin. Ok. Fè ralanti pou w kapab ba nou ti entèvyou an, on rapid vit, epi pou ale nan aktivite w, paske nou konnen w trè solisite nan depatman Sid peyi a, an fonksyon de rezilta, pèfòmans e travay w ap fè anba a. Wè, gang sa a ki gen nan tit Castro, e yo enplike nan anpil zak banditis k ap fèt nan vil la, yo enplike nan pastè ki te tonbe vandredi 27 janvye, ki te tonbe, enplike nan lanmò dam ki te sot ki te vin lopital devan Kapital Bank Okay lan, yo enplike nan lanmò yon jenn gason ki t ap dènè. Donk, se yon gang ki trè fò, ki entèkonekte. Se toujou menm pwoblèm nan. Donk, li ta. An nou gade, an nou gade, wi. Komisè? Wi, wi. Wi, Ann ale la. Wè. Lendi a, mesye sa yo, non sèlman yo ale nan pwojè Espwa ki Madan Konm, yo vòlè yon 9 milimèt nan men sekirite an, yo pran 2 zam nan yon veye, nan veye sa a, e pa 2 tire gen moun ki blese. Donk nou limen pwojektè sou yo lendi e madi, yè madi a. Donk yo, nou te gen enfòmasyon ke y ap vin achte minisyon pou yo ranfòse baz yo. Donk pa rapò a 3 zam yo te sezi, yo te vòlè nan espas la, nan espas pwojè Espwa Madan Konm. Donk nou filatire yo e nan echanj de tir yo tonbe anba bal lapolis. Kòm nou gen 2 nèg ki te tonbe den kou, ki se Dodje Camelo avèk Didier alyas Pecho. E James Joseph la ki enplike fonsyèman nan lanmò pastè Borès Génesté te blese e misye al mouri sou kabann lopital. Donk, wi, bon, anpil operasyon, nou arete anpil moun nou prezante kòm bandi, men se kilè, se kilè n ap gon pwosè pou kont moun sa yo, ap gon pwosè, pa egzanp, genyen bandi ki rele Koulikou, Koulikou, m pa konnen n te prezante on lè e ki te fè anpil zak, sitou nan peryòd lòk yo Okay, men nou arete moun yo, yo nan prizon, men ki swivi ki fèt? Bon, dosye sa yo o nivo kabinè denstriksyon, fò w konnen ke sistèm jidisyè la, li frape de plen fwè tout lajounen, prèske chak mwa avèk grèv. Grèv grefye, grèv jij, grèv komisè, e nou frape de kowona ki sot pase a, sa rann ke tribinal la yo disfonksyonèl, yo pa founi yo disfonksyonèl. Se sa k fè ke moun sa yo pa jije deja. E aktyèlman la, donk, tout jij yo, yo an grèv, sa li afekte fonsyèman, donk, tribinal. Anpeche detni yo, yo menm yo pase yo devan tribinal la, ke delè legal la, li menm li respekte. Donk se pa yon sekrè pou pèsòn, tout moun konnen ke se pwoblèm sa a ki anpeche prevni yo, yo pase devan tribinal. Jiridiksyon w ap dirije a jodi a vin gen repitasyon kòm yonn nan zòn ou vil nan peyi a kote zak bandi yo, yo devlope ase byen. E la, sa fè lontan w ap batay kont fenomèn sa e jiskaprezan nou pa rive jwenn bout li. Èske w gen yon eksplikasyon kòm responsab ki sou plas sou sa ki eksplike fasilite sa bandi yo genyen pou opere nan vil Okay, men sou tout kòt la, sou tout depatman an? Bon, le crime est social. Sosyete a se li menm ki poze, ki kreye pwòp krim li. Sa k fè ke gen Leta, se sa k fè ke nou la. Paske menm lòske krim nan fèt, nou pa ka anpeche l fèt, men lè l fèt tou, n ap chèche moun, n ap chèche kriminèl la e n ap arete l, n ap defere l pa devan ki de dwa. Donk nou te di deja, tout fè tout moun ki gen zam nan men yo, ou gen de chwa. Se swa ke ou stope oubyen ou al nan prizon. Sa fè ke nou toujou lanse apèl ba yo pou yo depoze lèzam, pou yo vin viv kòm de pèzib sitwayen anndan sosyete a. E dan la foule, fò m di PRR ke gen yon krim ki te fèt Okay tou, se premye fwa sa fèt nan Okay, kote yon jenn gason yo te arive dekapite l. Vandredi pase, nèg sa a ki te dekapite l la, li t al kache yon kote nan yon seksyon kominal yo rele Lestaj, a Manich. Donk, mesye sa a, nou arete l. Nou arete l. Nou pa ka anpeche krim nan fèt paske sosyete a se li menm k ap pwodui krim nan. Men nou menm, antanke responsab de Leta, nou la pou nou lapolis, lajistis, la pou n arete tout moun k ap fè krim anndan sosyete a. Donk, depi krim nan fèt, nou menm, nou limen pwojektè n sou moun nan e m pa kache pale w, donk, popilasyon k ap tande nou la, e nan yon ti tan k pa twò long, n ap jwenn tout kriminèl yo, n ap mete yo nan vrè plas yo. Merci beaucoup, komisè gouvènman, mèt Richemond, Ronald Richemond, komisè gouvènman pakè tribinal sivil e premyè enstans Okay. Mesye, yon ti anekdòt, paske m ale Okay souvan. Depi yon nèg pa klè, li wè machin komisè gouvènman ap vini, kèlkeswa sa l t ap fè, li deplase. Ah wi, se vrè. Sa se vrèman yon chèf, e yon chèf pa yon jwèt. Non, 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 non sèlman li chèf, li gen otorite. Li gen otorite. Donk, lè chèf la pa gen otorite, se yon bagay terib. Se yon bagay terib. E donk, sa vin montre w ke li pa nan konivans, li pa nan kòkòday avèk malfrendeng. Tout kote ki gen otorite, ou lè chèf la pa gen otorite, l ap kouri pou moun ki ilegal, se paske li gen yon sètèn koneksyon avèk moun ki ilegal deja, swa nan yon vye konpwomi ke l konn antre ladan yo, li chèf se vre nan zòn nan, men l pa gen otorite, yo pa ba l, li pa gen respè, yo pa pran l pou pip tabak. Donk, Guerrier m toujou di sa, otomatikman, otorite a on kote, nèg ki ilegal lan, fòk li chèche on kote l met kò l. On chèf an bon kreyòl pa on jwèt. Donk, komisè Richemond montre ke l s on komisè ki non sèlman ki se chèf, men ki gen otorite egalman. Paske, trè souvan, m toujou ap pran senbòl otorite yo, Guerrier. Donk, lontan, gen de chèf seksyon ke w konn wè. Bon, nou p ap menm ale nan chèf seksyon, ann al nan chèf katye an. Chèf katye a pa gen zam. Li pa gen zam. E sèlman amwari a l genyen nan ti tchap kepi yo ba li a. Men depi l voye dèyè w, ou pa ka pa vini. E m te ba w egzanp kote chèf katye sa te voye baton an sèlman montre nèg la, paske l pa t ka al dèyè nèg la, li di l, chèf la voye kote w, si w kwè m manti, men baton an, epi li swiv li kòrèkteman. Donk, jounen jodi a nan debandad, tout moun kale je sou moun, bandi, avèk awogans nan tout radyo, paske yo konnen moun ki ta dwe jwe wòl otorite an, chèf la, li pa gen diyite. Li pa gen diyite, yo konn soudwaye l, li moneye, otomatikman l moneye. Y ap ba l lajan anba tab. Bandi a pa gen ankenn respè pou li. E lòt kote, sanble gon komisè konsa tou, se Miragwàn, men komisè Miragwàn nan yo te transfere l aprè. Èske l te transfere? Muscadin? Wi, Muscadin. Muscadin. Bon, m pa konnen si l te transfere, avèk si l pa t transfere. Men, kontrèman avèk komisè Richemond, l ap difisil, yon egzèsis difisil pou n ta konpare l avèk komisè Muscadin. Non, an tèm de moun, yo pè, wi. Yo pè misye tou, wi. Yo pè li, men pou komisè Muscadin pi byen parèt, fòk li pa montre ke li se yon defansè malad du pouvoir en place. Ah wi, sa fò w ka fè dekantasyon sa. Rete kòm defansè sosyete a. Paske misye prèske raple m jij sa sou François Duvalier, e ki te di, lorsque le gouvernement est intéressé dans une affaire et on amène devant moi un prévenu, je ne suis plus un juge de paix, je suis un juge de guerre. Donk, m plis kwè sa w di an, li defann, paske m pa dwe tande sa nan bouch on komisè gouvèneman k ap di on piblik, si nou vle e prezidan kèlkonk, e nan eleksyon pou nou ale. Non, non, li pa diskou on komisè. Tou kòm m pa ka tande nan bouch on polisye ki gen de moun k ap manifeste pou pitit yo yo anlve, ap mande yo de fòt sòm dajan, epi non sèlman nou debake, nou ba yo gaz lakrimojèn, epi nou konseye yo al chèche lajan pou nou pran moun nou an, olye n ap fè makak nan lari an. Lè se yon polisye k di sa, ou plonje m nan dout total kapital. Kisa k ta dwe enterè polisye a? Enterè polisye an, se ta mobilize. Dayè, e paske nou pa fè travay nou ki fè kidnaping nan ap fè vitès jan l ap fè l la. Si tout polisye te pran angajman nou, se swa ke nou pa fè travay nou, oubyen nou konivans, oubyen nou de mèch, oubyen nou asepte, oubyen se menm nou menm nan k ap fè kidnaping nan. Paske on diskou konsa, lè w fè on deklarasyon konsa, ou voye m al reflechi sou deklarasyon w lan. Ou voye m al chèche poukisa w enterese pou m al chèche kòb pou m al pran moun mwen an. E poukisa w pa mobilize avè m antan polisye pou nou mande m èske m gen kontwòl moun nan, ki nimewo telefòn li, èske nou retrase siyal li, epi ann ale, moun ki nan lari yo ann ale, lapolis devan nou pral pran moun nan. Konbyen moun ou wè polisye al pran? Fò nou pa ka jeneralize l paske se pa deklarasyon enstitisyon an, men se te son grenn polisye, donk son moun ki li menm ou pa konn sa k t ap pase nan tèt li e poukisa l di l. Nou toujou di l gen de bon, de trè trè bon polisye nan enstitisyon an, de polisye onèt e serye, men dout nou yo ap apwofondi davantaj de jou an jou, paske pa janm gon entèvansyon polisyè ki fèt pou al pran yon moun nan men ravisè yo, malgre yo idantifye tèt yo, yo fè videyo moun nan, yo di kote moun nan ye, yo di se nan men nou l ye. Avèk yon ti ra esepsyon, ti demwazèl la, madan chèf la. Kèk ra esepsyon, lè l prale, chimè kriye, yo kriye, li di yo pa fatige yo. Mwen, m gen enpresyon li. Yo di m komisè gouvènman Muscadin toujou Miragwàn. Toujou Miragwàn. Un peu de sagesse dans ta folie, commissaire, un peu de folie dans ta sagesse. Pou travay ou a parèt kòrèk, pou nou onore l, menm jan n ap onore komisè Okay lan, pa fè l avèk pasyon, pa fè l avèk espri de patizànri, pran angajman w kòm komisè gouvènman, w al lekòl, w al nan inivèsite, men lè w ap fè jan de deklarasyon sa yo, fè m plis atribye w avèk yon pòtè de sak, yon pòtè de valiz. Gon gwoup nan Miragwàn ki mete misye nan mizik kanaval, donk yo chante misye, yo di vil la gon mèt. Vil la gen mèt. Vil la gen mèt, wi. Bon, nou ale Akayè pou nou al pale avèk Joseph Jean Soirilus, ki se responsab kòdonatè jeneral òganizasyon dwa moun sa a, ki se Inisyativ pou respè dwa moun, piske Akayè, depi kèk jou la, genyen plizyè moun ki mouri, ki blese. Nan ki sikonstans, kisa ki ap pase? An dirèk avèk nou, Joseph Jean Soirilus, bonjou. Wi, bonjou, mesye Guerrier. Bonjou, mesye Bob. Bonjou, mesye Pierre Renel René. Mwen salye PDG radyo a, nou salye metè an ond lan. Nou salye tout popilasyon ayisyèn nan, notamman popilasyon achelwaz la, k ap, donk, k ap monte lesyèl pa do la depi e soti lendi ki te premye ak 2 fevriye, kote te gen grèv nasyonal nan tout peyi a. Ebyen, pou n rive yè ki te 9 fevriye a, donk, pèp la, non sèlman yo te respekte modòd grèv la, epi yo te pwofite pwotestasyon yo tou kont movèz gouvènans k ap fèt nan peyi a. Donk, paske si gen devlopman k ap fèt Ayiti, Akayè etan ke la site Diderpo sipoze donk fè pati de devlopman peyi Dayiti. Donk se tout dwa popilasyon an pou yo manifeste, pou yo pwoteste kont movèz e donk gouvènans. Mentenan, nou menm etan ke responsab òganizasyon k ap defann dwa moun anndan peyi a, notamman Akayè, e paske se la biwo nou ye, se la nou genyen e fyèf nou tou, se moun la nou ye. Donk nou gen yon rapò e fas avèk sitiyasyon k ap devlope Akayè, donk nan dènye jou sa yo, kote nou genyen 13 viktim, pami yo nou gen 8 mò, nou gen 5 blese, e mentnan sa se nan kan popilasyon an, nan kan lapolis tou, donk nou gon blese, nou pa konn kòman eta sante yo ye, men nan 5 blese nou gen Akayè yo, gen ladan yo ki vrèman grav lopital, e gen ladan yo nou ka pa sove. Donk nou menm nan sans sa a, etan ke responsab òganizasyon k ap defann. Toutalè, ann rete sou chif lan, ou di 13 viktim, pami yo 8 moun mouri. Moun sa yo, yo viktim, yo mouri nan ki sikonstans? Ebyen, moun sa yo mouri, mesye Guerrier, mesye Bob se mesye Pierre Renel. Ebyen, moun sa yo mouri nòmalman se pa rapò a pwotestasyon moun sa y ap fè, paske mentnan lalwa mè peyi a bay moun, bay, mentnan bay Ayisyen an dwa ke l kapab, mentnan l ka revandike dwa l pa nenpòt manyè, pa nenpòt fason. Donk, li kapab fè l atravè dè sitting, atravè dè manif, atravè dè mach, e l kapab menm fè l tou. E mentnan l ka boule kawotchou, l ka fonse de bagay. Wi, men li pa gen dwa fè l, yo pa gen dwa fè l nan vyolans tou. Non, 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 sètènman, donk vyolans pa ladan l. Mentnan, men kòman sa fè rive? Èske se te pandan entèvansyon lapolis? Kòman moun yo fè mouri? Ebyen moun yo mouri pratikman gen nan moun yo k mouri, majorite moun yo k mouri donk se dè inosan, dè sitwayen pèzib. Tankou yè, yè ki te 9, mentnan yè ki te 9 fevriye a, nou gen yon sèten de Jean Claude Succès ki se moun Wobè e yon sitwayen pèzib, pandan ke l pral nan aktivite pèsonèl li, lapolis ap tire donk a wotè dòm, pratikman mesye Jean Claude arive twouve lanmò l. Donk nou gen lòt sitwayen ankò donk nan Senta, menm o nivo de senkyèm Delis, nou gen de sitwayen k ap pase, peyizan k vin regle zafè, mentnan zafè yo, mentnan pandan y ap pase, nou gen prè de 2 moun o nivo senkyèm Delis donk ki mouri, donk pa rapò jan lapolis ap tire, e donk de manyè, mentnan de, vwaye donk lapolis ap tire san ke pa gen yon kesyon de pwofesyonalism, donk se kòmsi m ta di w ke donk a wotè dòm, lapolis ap kraze kay moun san prezans jij de pè, kraze boutik moun, kraze biznis moun. Lapolis ap rantre anndan kay moun san jij de pè. Mwen menm pèsonèlman, m gen kay mwen Kafou Bwayè, e m gen moun ki mentnan ki lwe kay nan men m rele m, yo di m men lapolis anvayi anndan kay yo. Mentnan gen de fi ki te avèk souvètman anndan, se lè yo gade yo wè donk lapolis. Voye donk debake anndan sou yo san frape, san anyen, san jij de pè. Donk nou menm nan sans sa, nou mande pou ke direktè lapolis la e lòt otorite ankò nan lapolis la asime responsabilite yo, paske pèp Akayè a pa ka kontinye ap pran sò sa. Men lè lapolis fè entèvansyon konsa, sa k te genyen menm? E bon.